Bonjou, bonswa Ayiti, sa depan de lè n ap gad videyo sa. Jan ke nou konnen l deja, nou sou Buzz TV, se Buzz TV ki antre lakay ou pou tout dènye enfòmasyon. Donk, avan menm ke n ale pi lwen, n ap pran yon kout poz, n ap tounen talè. Hey guys, sa k ap fèt? Se Don Pepe le comédien. Se ak anpil plezi pou m pote ti videyo sa pou nou sou chanèl sa ki se Buzz TV. Alò, Buzz TV ap la pou ba w tout enfòmasyon, tout zen, tout sa k ap pase nan Haitian May la. Kit li te fè pati de rap, konpa oubyen sinema. Tout moun renmen zen, tout moun bezwen enfòmasyon, alò pa neglije abòne avèk chanèl sa ki se Buzz TV. Paske se la w ap konn tout bagay yo nèt. Tout moun anvi konn mennaj mwen, tout moun anvi konn mennaj Tino. Tino, mennaj Tino a se, pa neglije abòne a chanèl la pou w ka konnen. De retour après la pause, mesdames, messieurs, jan ke nou ka wè l nan deskripsyon an, nou vin pale w de Fantom, Onorab la, e Carel Pèd. Carel Pèd li menm ki te fè yon tweet, daprè li menm pou l te sansiblize mesye rapè yo. E ke nou konnen mesye Fantom li menm se yon nèg depi l tou jèn, jiska nan laj li ye la, nou konnen mesye sa li di li menm l ap mouri tapajè. Ebyen, tapajè a te santi l touche aprè tweet sa. Jan ke nou konnen l deja, e Carel Pèd li menm ki te fè yon live Instagram kote ke l te fè yon bal avèk Konpa Kreyòl e ke nou ka remake valè view bagay sa te fè e valè kòb ki te fèt nan bal sa. Ebyen, aprè tou, Carel Pèd te estime ke mesye rap kreyòl yo p ap regle anyen k serye nan biznis lan. E l te rive fè yon tweet pou ke l te sansiblize mesye yo, pou ke l te di, èske vrèman pa gon rapè ki ka fè le menm? Ebyen, jan ke m pral eksplike w li la, m pral li ansanm avèk ou, ou pral wè kote ke Carel Pèd te fè tweet sa a, kote ke l ap pale. Ann li ansanm avè m. Carel Pèd te tweete pou l di, Kidonk, menm nan yon live sou entènèt, pa gen yon rapè ki ka bay yon pèfòmans pou 60 minit, menm si se an playback? Sa se yon kesyon ke misye te poze avèk rapè yo. Ebyen, Onorab la li menm ki te vrèman touche, paske l di ke Carel se afè biznis li l ap jere, Carel pa gon emisyon rap kreyòl, Carel pa konn jere biznis rap, Carel pa konn anyen nan rap kreyòl, donk li pa ta oblije fè tweet sa. Tousuit, Fantom te rive reponn. N ap eseye li ansanm avè m, repons ke Fantom li menm li te fè avèk mesye a. Onorab Fantom. A komèsyal Carel Pèdre. Pale sa w konnen non. E poukisa kòb ou te fè ak Konpa Kreyòl la, se pa t nan lopital jeneral ou te voye l pito? Panchan w se pou konpa, pale de konpa. Men pa dèyè minimize rapè baz. Kòm se ak tansyon sa m wè ou fè tweet ou jere biznis ou, tann avan w voye vant ou, gen bagay k ap vin ok. Mwen still ba ou respè wi a komèsyal Carel Pèd men pa janm pale de rap paske ou pa gen yon emisyon rap jis fokis sou konpa ou bro epi nan jou yo la wap wè ou tap pale sa ou pat konnen ebyen se konsa mesye Fantom li menm ki se tapajè a onorab la papa rap la li menm li te chwazi reponn Carel Pèd. Ebyen mezanmi sa pat rete la, sa pat ret la. Sa pat ret la e Carel Pèd li menm li te reponn. Paske li te vin santi l gran, li vin santi omwen li frape mesye yo. Paske li remake ke Baky te reponn, Baky di nan jou yo la, l ap fè l. Ou konprann? Baky anonse ke le 9 konsa m kwè, si m pa twonpe m, Baky ap fè yon live Instagram, kote l ap bay yon pèfòmans avèk bout rap kreyòl, daprè sa ke li di. Ebyen, Carel te retweet konsa pou ke l te fè Fantom yon lòt repons. M kontan tweet mwen an mete dife nan rap kreyòl la. Baky anonse le 6 me, Fantom 9 me, m sot pale ak Atwòs e Rockfam ap anonse soon! Donk, nou ka panse ke misye fè l nan yon fason pou l pwouve ke li te fè l e ke pou l te mete yon ti chalè nan rap lan paske nou ka remake ke nan moman la pa gen rap kreyòl vrèman. Biznis rap lan bese avèk afè de konfinman sa, nou ka remake pa gen mizik vrèman k ap mache, pa gen yon atis vrèman k ap mennen. Ebyen, Fantom te tou reponn misye ankò pou l di l, Carel Pèd, tweet ou pa met dife bro. Ou t al pran daso pou w minimize nou. Paske lè ou ap bay lòt tandans yo bourad, se fè ou fè. Ou pa rabese yo. E mwen jije si ou te vle bay bourad aprè ou te fin fè konpa kreyòl la, ou t ap pwopoze Barikad ou Rockfam ou nenpòt lòt rapè pou fè menm bagay la pou yo. Se pa tweet ou t ap tweet bro. Epi ou pa t janm itil rap kreyòl nan anyen tou Carel Pèd. Mwen di l, mwen di ou li tou reyèl. Donk, nou ka eseye konprann e nou tout la nou konn tanperaman atis la deja. Se yon nèg, depi l ap di yon bagay, ou pa bezwen panse li pral kache, li pral rete kòmsi, rete anba anba pou l ap di l non, l ap tou di w li klè nan figi w. Nou tout konn tanperaman Fantom. E dènyèman la, misye fè yon deklarasyon nan yon live kote ke l di, kote l t ap pale a Bob Kayou. Ou konprann? Kote l di Bob Kayou pa anyen nan rap lan. Li jis bay Bob Kayou respè. Epi ou ka wè l te tou di sa tou. Nan moman an la, li 100 pou 100, bif li 100 pou 100 lari e ke salon. Donk, misye se yon nèg li menm nan moman an la, li prè pou l fè nenpòt bif, depi se pou rap kreyòl. Se te avèk nou, Buzz TV, nou konnen l deja, ki toujou la pou l pot tout enfòmasyon pou ou depi se nan etchenmay lan, kèlkeswa sa k ap pase, n ap toujou la pou ke nou sèvi w. Ebyen li rete ak ou menm pou ankouraje nou nan sa n ap fè a. Avèk yon sèl bagay ki se abòne ak chanèl la, envite yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne, paske yo menm tou y ap bezwen gen kèk enfòmasyon ke yo ka jwenn nan men nou. M byen kontan avèk ou menm ki te rete gad videyo sa a depi nan kòmansman jiska lafen. M renmen nou e m ap kontinye renmen nou. Tchaw!